Lopital? Ok. Ba nou pou kabann yo ki te la, bagay tou nèf ki la, kabann yo kite yo dèyè a, pa gen anyen serye avè yo. Men. E nou nan sant sante Sen Pyè, e nou gen ansanm avèk nou e doktè Richard Herby e ki pral nou pral fon ti pale rapidman. Bonjou, bonswa doktè. Bon, bonjou, bonswa. M espere ke tout bagay anfòm bò kote pa w. Tout bagay anfòm. Donk, mwen menm, jan w te di l la, mwen se doktè Richard. Se mwen la pou mwen sèvi kominote a e pou mwen pote yon meyè kolaborasyon avèk moun ki nan antouraj lan pou nou ka pran swen moun yo pi byen. E doktè Herby, depi yè, m te kapab di popilasyon an te vrèman vini an gran nonb, e maten an te gen anpil moun. Bon, a minit nou antre la, e nou ka di gen moun yo deja fini. Di nou non, kòman sa te ye, e kòman afliyans lan te ye? Donk, wi, donk, depi yè nou te la pou n sèvi popilasyon an. Men, malerezman tou lapli an te koze pwoblèm, men sa pa t enpeche nou toujou rete la. Donk, menm dòmi la pou nou sèvi popilasyon an. Donk, nou releve maten an ankò e nou la ak popilasyon an pi rèd. Donk, quand il s'agit de santé, nou la pou nou prè pou nou fè tout bagay pou nou ede kominote a e pou nou pote alejans oprè de tout moun, pou tout moun gon bòn evolisyon o pwen de vi maladi. E kantite maladi ou te wè yo, èske patoloji yo te diferan oubyen kòman sa te ye? Bon, petèt ka gon 60 pousan nan patoloji yo ki ka menm, e tèl ke sitou moun ki pwoblèm tansyon, donk ki ipètandi, pwoblèm doulè lonbè, w ap jwenn sa anpil, moun ki gen pye ki anfle, anemi sitou, men nou jwenn lòt patoloji ki pa vrèman e menm avèk lòt yo. E kidonk, pasyan yo sòti avèk medikaman, yo sòti avèk. Tout pasyan sòti avèk medikaman e sitou avèk yon bòn evolisyon. Men e pou randevou, yo gen randevou, lè randevou a, n ap toujou la pou n bay? Bon wi, wi nou toujou ba yo randevou pou yo pase aprè pou nou wè kòman e malad lan vini aprè, paske lè nou ba yo medikaman, donk nou toujou fè malad lan pase wè nou aprè. Pou nou wè kòman evolisyon an ye e si gen lòt priz an chaj ki pou fèt pou nou etabli tout priz an chaj sa yo pou malad la pòte mye. Mèsi Doktè Richard. Se sa nou vin pote pou kominote a yon meyè sante. Mèsi Doktè Richard. Men de rien. Militè komin Kòniyon e jounen jodi a ou nan sant sante Sen Pyè kòman sa ye? Bon se vrèman yon Se yon plezi pou mwen dèske mwen la jodi an apre mès lan e kote nou t ap selebre fèt patwonaj Sen Pyè e Sen Pol. E kòm nou konnen vrèman, mwen se direktè vrèman sanitè pou komin nan, men gen plizyè sant, gen santrevil nan sant sante Kòniyon, nou gen Jeni Paris seksyon kominal la, nou gen sant Bon Samariten, nou gen sant sante de Kòniyon ki nan santrevil lan, nou gen Sen Pyè la ki la nan dezyèm ak premye boukan, dezyèm boukan Bwapen. E efektivman, nou kapab wè ke vi de anpil pwoblèm, pwoblèm transpò, pwoblèm wout, e avèk mank de resous imèn, ane sa a, Nou ap fè fas avèk anpil difikilte ke ane dènyè. Ane dènyè nou te gen yon bèl kowòt de 8 medsen, men malerezman pou ane sa a, e avèk difikilte wout lan, avèk pwoblèm peyi an, nou pa rive genyen kantite medsen pou nou ta genyen. E sant lan te vrèman fèmen, m kapab di sa pou yon bon ti tan. Men nou wè ke avèk lidè kominotè yo, lidè politik, e ki vin otorite sivil e politik yo, yo toujou ap rele m detanzantan pou yo wè kòman moun ki sot nan tèt mòn sa la a, moun ki sot nan tèt mòn sa yo la a, ki bezwen swen sante, lè yo vin la, yo jwenn sant lan fèmen. Yo jwenn sant lan fèmen. Se pou sela m kapab di w ke nou kòmanse avèk abòde sa. Depi lendi nou ouvè sant lan pou nou wè kòman n kapab bay sèvis, sèvis avèk popilasyon, popilasyon nan zòn sa. E depi lendi nou ouvri, e jan m di l nan mès la, e de konsè avèk e direktè depatmantal de Lwès la, Doktè Benèche Martial ki ap fè anpil efò pou l wè kòman l kapab blayi sante an, omwen bay yon pakè, yon minimòm sèvis kil fo, kòman pou n wè ke popilasyon Senpyè la kapab jwenn, vini la, yo kapab jwenn omwen yon pèsonèl de sante ki kapab di yo bonjou, pran tansyon yo, kontwole yon bagay pou yo, si yo blese pou yo kapab fè yon pansman, bagay yo pa fasil, e sa k fè m mande kolaborasyon tout otorite sivil e politik yo. Mwen menm pou kò m m pa kapab fè anyen. Mwen menm sèlman kapab pote doleyans ale vè otorite yerachik yo, ki se an lonè chèf mwen, ki se doktè Benèche Martial, ki se direktè depatmantal de Lwès, pou nou ansanm kòman n kapab fè sa. Apa de sa, pa bliye ke komin Kòniyon nou gen Serve Haïti ki la kòm ONG ki la k ap ede komin nan lan tout sans. E atravè de doktè Léopold Bougrain, kolaboratè pa m, n ap wè kòman n kapab kontinye avèk dyalòg la pou nou wè, apa de Sen Vensan de Pol k ap bay yon gwo gwo travay nan peyi an, kòman Senpyè kapab fonksyone, moun yo kapab jwenn posibilite pou yo kapab jwenn swen sante. E men sa m t ap di, m espere ke, m espere ke. E Doktè Charles, Doktè Charles, e an se ki a trè avèk rezidan yo, kòman ane sa a, kòman sa ye? Bon, pou rezidan yo ane sa a, malerezman nou pa gen anpil, nou te gen 8, men malerezman nou ta rive a 3, e sa gen prè de 3 semèn nou oblije fè demach oprè de direksyon depatmantal de Lwès pou nou kapab jwenn yon lòt medsen. Nou vin gen 4 medsen an tou, men jiska prezan y ap fonksyone, genyen ki Sen Vensan de Pol, genyen gen youn ki Sen Vensan de Pol, genyen ki Kòniyon, men m gen m kontinye dyalòg lan ansanm avèk doktè Léopold Bourgoin ki se responsab Serve Haïti nan komin nan e se li menm tou se direktè medikal sant sante Sen Vensan de Pol. M panse ke n ap kontinye ak dyalòg la pou nou wè ke kòman jan l te konn fè l la, nan pwosesis dyalòg, entèraksyon nou, kòman n te kapab dote rezidan yo, ke yo p ap travay Sen Vensan de Pol, ke yo pa vrèman pou nou kapab fè wotasyon depi 2 zan, nou fè wotasyon ansanm avè yo, lè sa y ap konnen de patoloji, maladi ki frekan nan tout zòn. Yo p ap rete stab vrèman, stasyonè sèlman nan sant sante Kòniyon oubyen Sen Vensan de Pol, men y ap kapab ale Potino, y ap kapab ale Foujè, y ap kapab vini Senpyè, y ap kapab vini Sen Vensan de Pol. E se sa n ap eseye òganize e nou kontinye avèk dyalòg la avèk doktè Léopold pou n wè kòman l kapab, jan l te kontinye fè sa pandan 2 zan, kòman l kapab ede Leta ayisyen antanke patnè atravè de Serve Haïti pou kapab dote rezidan yo yon ti kichòy ki kapab ede yo sansibilize yo pou yo ret travay nan komin nan. Mèsi doktè.